wè de moun k ap chèche lanmou, de moun ki in need of love and affection, de moun ki ansanm, tou de se lanmou y ap chèche, l ap difisil pou moun sa yo ri ansanm. Paske sa m atann de ou a, se li menm ou atann de mwen tou. So, m chita m kwaze pye m, m ap tann ou fè l pou mwen, paske m bezwen l, ou ta sipoze wè m bezwen l, ou chita tou kwaze pye w, w ap tann mwen fè l pou ou, paske m ta sipoze wè ke w bezwen l. Pandansetan, bagay yo pa konsa, otomatikman ke m wè need moun nan, m ta sipoze la pou m konble l. Donk, nou toulède ap chèche yon bagay ke nou toulède pa genyen. Even though nou toulède genyen dèfwa, men nou toulède pa prèt pou n bay lòt lan li. Se pa paske nou pa vle ni nou mechan, men se paske nou pa konsyan. Pou de moun sa yo ret ansanm, fòk gen youn ki dakò soufri, fòk gen youn ki dakò fè yon sakrifis. Li dakò li menm, se li menm l ap bay. Ke lòt la li menm li se moun k ap resevwa sèlman. Petèt yon lè, lè lòt lan vin konsyan, l a bay tou. Men toutotan chak moun yo santi ke se lòt lan ki pou ta ba yo, lòt lan manke ban m afeksyon, sa fè ou pwè de jèn ki rantre nan yon relasyon fougez, epi pandan lè relasyon an fèk kòmanse, se love pou love, gade ou konnen yo fenk ap meet, karaktè yo ap mele and stuff like that. Se te pasyon, se te lanmou, se te tout bagay, men lè yo vin antre nan reyalite relasyon an, kòmanse gen fwadè, paske kounye a la, m fin please ou, m fin please ou, kounye a la, vin montre m, vin montre m si w ka ban m sa m bezwen an. Paske, an kòmansman, se te please m t ap please ou pou m mete w chita. Kounye a m vin mete w chita, ban m sa w bezwen. Pandan ke lòt lan li menm, l ap tann menm bagay lan. Lè de moun ap chèche lanmou, si jodi a m vini m fache, m pa kontan, lòt lan li menm tou, lè m vini m fache, m pa kontan, l ap gade m, l ap di, oh, poukisa l fache konsa? Li bezwen mache figi l. Pandansetan, se pa sa l ta dwe ye. Ou ta sipoze al kote l, w mande l, what happened? Why you so sad? Poukisa w konsa? Men, se sa w ap chèche tou. Ou an kèt dafeksyon tou. Kòmsi ou santi tout sa w ta fè pou lòt lan, se li ki pou ta fè l pou ou. Donk, nan tèt ou, se konsa l ta dwe ye paske w ap chèche l, ou bezwen l, ou an need li. Ebyen, se sa k fè le pli souvan w ap wè gen de fi ki santi yo pi alèz nan yon relasyon e relasyon yo konn pi byen mache, don't get me wrong, avèk yon moun ki pi aje. Poukisa? Moun ki pi aje a gentan fè yon pakèt eksperyans. Se di ke li gentan vin full avèk yon pakèt lòt bagay. Lè li pran yon jèn fi, pa egzanp, tankou mwen menm, ki rantre nan vi l, mwen menm, m bezwen love, m bezwen afeksyon, m bezwen moun express feeling yo pou mwen, and stuff like that. Li menm, kisa l bezwen nan mwen? Jenès mwen, bote m, kò m. Ke m deja genyen pou m ofri san m pa bezwen fòse. Li menm tou, li gentan konn kisa m pral bay, li gentan konnen kisa m bezwen. Li gentan pral ban mwen, se pa fòse l ap fòse pou ban mwen, ni se pa anyen l pral fè dextra. Mwen menm, jenès la m tou genyen. Bote a m tou genyen, kò a m tou genyen, kòmsi pwisans pou m fè sèks pa rapò avèk yon lòt moun ki nan laj li, m tou genyen, sa yo m pa fòse pou m genyen. That's mean, ni mwen ni li, nou toulède jwenn sa nou gen bezwen, nou san nou pa redi. Pandansetan, de jèn, se de moun, se tankou ki pa ta sipoze nan yon konpetisyon, men ki nan yon konpetisyon pou relasyon an. Konpetisyon an t ap bon si m t ap montre w kisa m ka fè pou ou plis. Men si se pa chita m t ap chita pou m tann kisa w ka fè pou m ekri pou ou. You see what I mean? Se nan sans sa. Men, de moun k ap chèche lanmou pa ka ansanm. Yo ka ret ansanm wi, men fò youn dakò fè sakrifis lan. Ok, mwen m deside ba w lanmou menm lè w pa ban mwen. M ba ou. M ba ou. Tout sa w vle m ba ou. M ba w afeksyon. Ou pa kontan, m ba ou. Lè m pa kontan ou pa ban mwen, I don't care. M tris, ou pa karese m, ou pa konnen sa m genyen. Lè w tris, m fè l. On moun deside sakrifye tèt li. Men de nos jours, li pa fasil. Anpil koup kraze, se pa paske pa gen renmen, se pa paske pa gen lanmou non. Men se paske tou de moun ki anndan koup la ap chèche menm bagay e youn pa deside fè sakrifis la. Youn pa deside bat ba, youn pa deside di bon ok mwen m ap fè l pou relasyon an ka mache, menm lè l pa ban mwen l, mwen m ap ba li l, oubyen m ap fè l, si l vle l a kopye sou mwen l a fè l. E panse konn vin gen se paske ou panse, ok si m fè sa pou li, I feel like he's abusing me, oubyen l ap abize m, tankou si tankou tout tan se mwen k ap karese l, se mwen k ap di, se mwen k ap dat, Se tankou, se sèl mwen menm ki gen pou bay, se li menm l ap abize de relasyon m, l ap abize de santiman m, l ap abize de tandrès mwen, e ke e mwen menm tou, e mwen menm tou. Pandansetan, si w te deja gen sa, li t ap jwenn li tou natirèlman san ke w pa t ap menm wè efò w fè pou, efò w depanse pou sa. Se sa fè m te fè paralèl granmoun avèk jèn fi an. Jenès mwen m pa fè efò pou li, se m tou genyen l, li tou jwi de li. Kò m, m tou genyen l, li tou jwi de li. Tandrès ke m gen nan jenès mwen, foli ke m genyen l pral renmen, foug ke m pral genyen l pral renmen an, m tou genyen l, li tou jwi de li. Donk sa yo m pa depanse enèji, m pa depanse efò pou yo. Donk bay yo vin pa deranje m. Granmoun nan tou. Pa egzanp, men lè n ta pran yon sitiyasyon ekonomik. Se on moun ki gentan fè eksperyans, li pa gen afè li, l ap gen ti kòb nan men l, li p ap rich, men ban mwen p ap vin gwo efò pou li, paske li deja genyen l. Tout sa w nan yon relasyon, ou santi ke w depanse yon efò pou bay yon lòt moun li, ou vin gen tandans ke se abize w ap abize, ou vin gen tandans ke se ou k renmen, poutan ki pa sa. Se sa yon relasyon ta dwe ye. Tout sa m genyen pou m ba ou. Tout sa m santi w bezwen pou m ba ou. Men nan may nou, li vin sanble ke se yon relasyon d'abuse.